Bondye beni nou, frè m, sè m yo, gras Bondye kouvri nou, gras Bondye akonpanye nou. Jodi a nou vin pale nou de Labib. Yon ti kal istwa de Labib, kote nou rankontre nan Pwovèb 28, vèsè 13 a 14. Vèsè 13 a 14, si w vle ale pran Bib ou, w ap wè tout sa nou pral esplike w de Pwovèb 28, vèsè 13 a 14. Frè m, sè m yo, nou rekonèt, tankou pawòl la di nan Labib, e nou se pechè. Wi, depi sou Adan e Èv, nou dezobeyi Bondye, nou se pechè. Se la, depi sou Adan e Èv tou, nou se moun ki toujou ap fè peche, e dèfwa nou kache peche nou. E Bondye pa vle sa. Se sa k fè, li wè nou menm lòm ap peri, li wè lòm e ap peri paske yo dezobeyi l anpil. Anben, dèske Bondye renmen lòm, li voye pitit li, ki se Jezikri, vin mouri pou nou menm lòm. Poukisa Bondye voye Jezi? E l renmen pitit li anpil, menm jan ou wè l renmen nou. Poukisa l voye nou menm lòm? Rekonèt byen, e si se pa t vre, si se pa t vre, si se pa t vre, Bondye pa t ap janm fè sakrifis sa avèk pwòp pitit li pou l voye l vin mouri pou limanite, pou lòm. Lè m pale de lòm, m pale de tout moun k ap viv sou latè. Paske Bondye wè lòm ap viv an enkredilite, paske lòm pa vle tande la pawòl de Dye, yo fè la soud zòrèy, lòm ap fè tèt di. Anben, gen anpil moun kòmandman an te echwe. Anpil nan nou menm, kòman, 10 kòmandman an te echwe, paske lè direktè lalwa yo, lè moun save yo, yo te pran bagay la pou yo menm, e kòm se te yo menm ki te Bondye, yo t ap bay moun lòd, men yo menm, moun pa t ka pase yo lòd. E sa fè, lè moun yo vin peche, yo ofri ti mouton, yo ofri bèf, men peche sa yo, yo pa efase. Peche sa yo, se peche ki te kouvri. Yo te kouvri. E sa fè, lè peche sa yo kouvri a, menm moun ki te ofri sakrifis sa pou kouvri peche a, anben, menm moun sa ankò, pi devan, li al refè peche ankò. Men, dèske Bondye vin wè sa, sa kapab fè lòm, tout lòm peri. Li gen dwa pa jwenn menm 1% lòm ki sove. Anben, sa l fè? Ke pou l detwi lòm, li oblije voye sèl pitit gason l vin mouri sou le bwa di kalvè. Li vin mouri pou dèt peche mwen, pou dèt peche w. Se sa k fè, lè Jezikri fin mouri konsa, lè nou gade nan Pwovèb 28, vèsè 13 a 14, se sa k fè, li fè nou rekonèt, e lè w peche, ou dwe rekonèt peche w, ou dwe antre nan konsyans ou ki pral ba ou, lè konsyans ou fin manje w, konsyans ou pral ba ou yon regrè. Egrè sa a, se li menm ki pral fè w ale kot Bondye avèk yon tout dlo nan zye, avèk, gade, avèk tout sansiblite w, e pou sa w te fè a ki pa bon an, enben, ou pral mande Bondye padon, ou pral avili peche sa yo, a nenpòt moman, a nenpòt kote, kenpòt kote, ou pral avili peche sa yo devan moun ou vle, enben, peche sa ou fin avili a, ou menm pwòp ou menm ou pral, ou gen pou avili, e pa moun ki pral avili l pou ou, e pa moun ki tande, wi frè Jameson fon peche, epi l pral avili l, men moun sa ki avili l la, li fon lòt peche. Ah, moun sa fè yon lòt peche, paske moun sa k al avili l la, e pa dwa l pou l te al avili peche moun nan, se moun ki fè peche a, e konsyans li manje pou peche a, li dwe avili peche a. Paske pawòl la di, mwen, e moun ki fè peche a dwe konsyan de peche l la, epi pou l di, pou l repete peche l la avèk tout konsyans li, pou l di, wi, m te fè tèl peche. M te fè tèl peche. Ou konprann? Sa vle di la, sa byen klè, avèk ou menm ki ap fè peche, ou rekonèt sa w fè a pa bon, ou dwe. gen konsyans ou vle manje, dwe manje w pou l fè w rekonèt sa w fè a pa bon, epi ou menm pou w devwale peche sa a, epi pou Bondye li menm fè w gras. Sa depan de sa w te di a, sa depan de sa w te fè a, sa depan de jan w te aji a, sa depan de kote ou te ale ou pa t dwe ale a. Se yon peche ou fè, anben, se avèk yon moun ou fè peche a, oswa se kont yon moun ou fè peche a, ou dwe jwenn a moun sa a pou w mande l eskiz, pou w mande l padon, epi pou w al kote Bondye mèt la, epi pou w al mande Bondye padon, paske pa bliye, li di nou konsa, e nou dwe renmen pwochen w kòm twa menm. Sa e premye kòmandman Jezikri te di. E nan de kòmandman, renmen pwochen kòm twa menm. Anben, moun ou wè anfas ou a, e konsidere li ou wè, e li Bondye pou ou. Paske sa fè sa. Sa fè, menm Bondye di, nan menm lè l t ap kreye lòm nan, lè l t ap kreye lòm, li di, nous faisons l'homme. Nous faisons l'homme, anben li t ap pale avèk lòt mesye yo, ki se le Fils et Sentespri. Avèk lòt pèsonaj yo. Li t ap pale avèk de pèsonaj yo, nous faisons l'homme. Hein? Avèk imaj nou, avèk resanblans nou. Anben, si l di nou, si l di an nou kreye lòm avèk imaj nou, a resanblans nou, sa vle di mwen menm, mwen menm avè w, nou sanble Bondye. Anben, se sa fè l di, an nou, nou dwe respekte, oswa renmen frè parèy ou a. Si m renmen w, m respekte w, si m fè yon bagay ki mal, fò m rekonèt sa m fè ki mal la, pou m al mande w padon. E lè m fin mande w padon, mwen kapab al mande Bondye padon. La m gon mizèrikòd anvè Bondye, m gon gras devan Bondye, men si m fè peche a, osinon m konnen peche a pa bon, mwen kenbe peche a la pou m demoutre se entèl entèl mwen ye, osinon m gran, m twò gwo, mwen twò pwofesyonèl, oswa m twò entèlektyèl pou m al mande frè a padon, pou m al mande sè a padon, sa vle di la, peche sa li menm vini anndan m, m ka vin ansent peche sa, m gade, lè m ansent peche sa, anben, o dènye jou m pa gentan akouche peche sa anvan lè pa m nan rive, lè m di w lè pa m nan, anvan mwen menm apèl lanmò pa m nan fèt, si m pa gentan akouche peche sa, m pa gentan devwale peche sa, m pa gentan lave peche sa, anben m ansent avèk peche sa, l mal pou mwen, li p ap kab, men, gade, m p ap, nanm mwen p ap ka al nan syèl. M pral peri menm kote avèk èlmi an, Satan Ledyab. Ou konprann? Nan lanfè. E tandiske m te fè konbyen tan nan legliz, m t ap adore, m t ap preche, m t ap fè tout bagay. Anben, wè ki ka ou menm, ki gen ti peche anba anba, ou pa vle gen konsyans pou al mande entèl padon. Ou pa vle gen konsyans pou al devwale peche w yo. M pa voye w al devwale peche w nan piblikman, nan tout lari, nan tout legliz. Men, devwale peche w avèk yon moun ou te fè peche a, moun ou te fè bagay ki pa bon an, moun ou te avili devan moun nan, moun ou te pale mal la, moun, gade, ou te taye yon twal met sou li a, moun, gade, ou te fè yo fè yon bagay ki mal ke e pa t sa a. Avèk moun sa a ou dwe avili peche sa a. Avèk moun sa a ou dwe avili peche sa a. E la a Bondye pral gen yon mizèrikòd, pral gen yon gras pou ou. Se la a fidelite ye. Fidelite, ou dwe gen fidelite anvè Bondye e anvè moun w ap viv la. Ou menm, frè m, sè m, mwen menm, si nou rete konsa, an verite Dye, n ap jwenn gras Bondye. E n ap wè lagras Bondye. E n ap viv lagras Bondye. E gade, n ap rejwi lagras Bondye. Wi. E n ap manje lagras Bondye. Paske o dènye jou, e sa e de twa ane, de twa jou nou vin fè sou latè, men o dènye jou, depi w ret konsa, ou gen konsyans, lè w fè yon bagay ki pa bon, ou rekonèt sa, ou al konfese sa avèk Bondye, avèk moun ke ou te fè, oswa yon lòt moun, ou al konfese sa avèk pastè a ou lidè w, ou konnen k ap pran sa avèk chaj avè w, k ap pran sa avèk tout swen pou ou, anben, ou al, ou se yon moun, Bondye deja pran pou l mete w nan kad menm moun li te fè gras, li te fè mizèrikòd yo. Ou se yon moun Bondye ap sove kanmenm. Hein? Bondye ap sove w kanmenm, men fidelite w ap kapab rete bò kot Bondye, e fidelite w ap kapab fè w rejwi pi bon fwi Bondye prepare pou pèp li a. Ou se yon moun konsa nan tout moun Bondye ap fè gras a, ou se youn nan moun Bondye ap fè gras tou, paske ou gon bagay ki anndan w ki rele w konsyans. Ou konsyantize w de sa w fè ki mal. Ok? E sa m t ap pote ba nou. Tande l avèk swen e gade l avèk swen ti videyo sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou. Se frè nou, Frè Jameson. E legliz nou, se legliz Kretyèn Emayis Entènasyonal. Pastè nou, se pastè Simeon Mani, pastè Henri Pierre, pastè Adi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou avèk yon gwoup lidè k ap travay pou Senyè a, yon pèp n ap lite, n ap goumen e pou nou eritye wayòm syèl la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou.